Men m pa ka fè dezòd non, sa pase m gen pòlka mwen. Le doktè Artevel Pierre Jérôme, misye se yon nèg nan nò, de la grande rivière du Nord, la terre des hommes de bien et de grands hommes. Misye se yon pwofesè d'inivèsite, misye se yon pwodwi di Collège Notre Dame. Pa gen moun ki sot Ayiti ki pa tande pale de Collège Notre Dame Cap Haïtien. Se yon lekòl piblik a dwat a goch. Donk e bagay lou. La misye pase yon kote, anben misye se kraze l kraze. Doktè Tevel, non stil ki li pwòp, ap pral pèmèt nou tout ki la, tande m byen wi. M pap di nou pa mouri non, m pa di pèsòn imòtèl, men olye w mouri nan 10 an, Doktè Tevel, lè w teni kont de preskripsyon misye, anben misye ap pral pouse dwa lanmò pi lwen. Doktè Tevel, wè kòman m pale byen de ou kanmarad? Monchè, pran podyòm nan, woule woulo w jan w vle. Doktè Tevel. Perfect. Thank you. So, aswè a, m pa pral pran yon pwodui espesifik pou m pale avè l, pou m pale de li. M ta renmen prezante tout moun ki vin sou Zoom sa pou premyè fwa, oubyen pou la ènyèm fwa, kisa n genyen lè n ap pale de Atomy. Premye bagay, Atomy se pi gwo konpayi pou mwen nan syèk sa. Men sa k fè valè konpayi an, se pa lefèt ke moun ka fè kòb ladan l. Paske gen moun deja sou tè a k ap fè kòb, gen moun ki pa konn kote pou yo mete kòb, men gen yon grenn bagay ke moun sa yo malerezman, yo souvan pa gen. Se lasante. Paske lasante, tout moun konnen, se le bien le plus précieux ke n genyen. E li alafwa difisil e fasil pou n antreteni l. Li fasil si n konn sa pou n fè, li difisil lè n pa gen enfòmasyon egzak la. Donk, Atomy, sa ki vrèman fè fòs li, se pa kantite kòb moun ka fè ladan l. Paske kòb la, li vrèman segondè, paske l ap vini de tout fason. Men sa k fè fòs Atomy, se valè pwodui ke l ap fè, ke nou genyen nan platfòm nan. Sa m vle di pa la, tout moun k ap tande m la, patikilyèman Ayisyen parèy mwen yo, ki soti Ayiti, nou konnen lontan, gen anpil maladi ke moun devlope kounye a, nou pa t konnen yo. Dayè, yo rele yo les maladies du siècle, maladi modèn. Poukisa lontan, moun lontan, granmoun nou yo, yo te viv anpil tan andeyò? Rezon an senp, paske moun sa yo te rete atache a la nati, tou senpleman. Epi nou menm, avèk le développement des technologies, kòmanse vire do nou bay nati la. E mwen, m renmen di, kit yon moun kwè dans le récit de la création ou pa, avan Mèt la te mete n sou tè a antanke moun, premye bagay li te fè, li te kreye anviwònman an pou nou. Nati lan ki li gen plant, li gen fèy, li gen fwi. Gen yon bagay nan, m te etidye nan jewografi, lontan sa yo rele la flore et la faune. Flore lan se tout bagay tankou pye bwa yo ki nan anviwònman an. La faune se tout lòt espès vivant yo ki antoure nou. Poukisa Bondye te kreye bagay sa yo avan nou? Mwen m sèten se paske l te konnen sante nan lavi nou, men li te mete bagay sa yo la, si nou tounen vè yo menm, si nou al ladan yo, pou nou jwenn repons a tout pwoblèm ke n gen. M pa di laplipa non, repons a tout pwoblèm ke n gen. Si w pa konnen, ou p ap jwenn li, men si w konnen, w ap jwenn li. Ban m fè yon ti rapèl nan domèn medikal, genyen yon chanjman a 180 degre ki te fèt nan fason yo trete moun ki malad an jeneral, se apre ke yon syantis te dekouvri yon bagay ke yo rele penisilin. Tout moun ki la tande pale de penisilin. Se yon antibyotik, medikaman yo bay pou moun ki gen enfeksyon. Pwodui sa vin sove lavi dè milyon endividi. E jiska prezan atravè latè yo itilize l. Men èske n konnen penisilin kote l te soti? Se dan lanati li soti. Se yon moun ki t ap obsève ase, epi li dekouvri kapasite ke chanpiyon sa te genyen pou l bloke pwogresyon mikwòb, epi l di, oh, petèt ke m ka itilize l pou ede nan pwoblèm enfeksyon ke lòm ap devlope. Sa vle di, tout sa n genyen k ap bay nou pwoblèm an tèm de sante, si nou obsève byen ase nan anviwònman, moun ki gen talan pou sa, oubyen ki fè etid pou sa, nou ka jwenn repons yo. Se pou sa, pwodui Atomy yo, yo kale tout moun nèt, yo bat tout moun de bra dèyè. Poukisa? Paske se son de pwodui ki soti dan la nati. E mwen m renmen di, gen yon konplisite antre la nati e notre corps humain, se yon bagay eksepsyonèl. Ankò yon fwa, le génie du créateur, li mete yon koneksyon antre kò nou avèk lè plant, avèk la nati. Nou kapab viv pi byen si nou rete konekte avèk lanati. E se sa Atomy vin fè pou nou. Li pote yon gam de pwodui. E se pa de pwodui de liks ke moun bezwen, ke moun pa bezwen, y ap fòse nan gòj ou non. Se egzakteman menm bagay ke deja w ap itilize o kotidyen, ke w ap achte nenpòt lòt kote a de pri fò. Ke Atomy, li mete a dispozisyon, li ofri w yon mall, yon boutik an liy, toutafè gratwit. Lè m di li gratwit, yo ba w li pou w ka achte pwodui d'extrême bonne qualité ki pa pral nwi sante w, okontrè, ki pral fè pwomosyon sante w. Answit, menm pwodui sa yo ki d'extrême bonne qualité, ou jwenn yo a des coûts excessivement abordables. Sa vle di nenpòt moun kapab achte pwodui sa yo e benefisye de vèti ke yo gen pou antreteni sante w, an menm tan ke ou kapab epanye nan lajan ke w abitye depanse pou achte pwodui de konsomasyon kotidyèn jounalye. Nou gen yon lis byen long, yon gam. E fò m di nou sa n ap gade la, ekran sa a, se pwòp boutik pa mwen. Moun ki gade byen ou ka wè men m mete curseur lan la, sa se non pa m, se boutik pa moun genyen. E tout moun ki aksepte resevwa yon ID nan Atoni deja, ou gen aksè a menm pwodui yo. Mentnan, Djòb mwen aswè a se non sèlman raple nou, an jeneral, globalman, kisa pwodui sa yo ye, kisa yo ka fè nan kò nou, men ankouraje tout moun ki poko genyen yon mall konsa, pou aksepte l paske li gratis, ou pa peye 5 kòb pou yo fè w kado l. Mentnan, menm jan lè w antre nan yon boutik, kit ou Ozetazini, ou ale nan Walmart, nan Costco, oubyen m pa konnen, ou ale nan Cap 2000, oubyen ou ale nan nenpòt nan Pòtoprens, fò w rale kat ou oubyen w rale lajan w pou w peye. Se sèl lè sa ou depanse lajan nan Atoni, paske w t ap depanse kòb sa de tout fason, dotan ke w ap benefisye, w ap fè ekonomi lè w achte pwodui nou yo. Mentnan, si n gade la, gen plizyè, sa yo rele an anglè tab, gen plizyè gwoup de pwodui. Nou genyen pwodui phare lan ke yo rele Hemohim. M pa pral fè ankenn apwòch detaye de Hemohim, men m ap di tou senpleman, Hemohim, jan m renmen di l, moun ki tande vwa m k ap di l, kounye a n ap wè figi m, mwen pran responsablite sa m ap di a, Hemohim se le produit du siècle. Ou konn poukisa? Li pral pran nou yon lòt syèk pou nou jwenn vèti ke pwodui sa ke yo rele Hemohim. Trè briyèvman, lè w gade mo Hemohim nan, li gen 2 pati ladan l. Sa se bwat lan. Hemo an, HEMO, tout moun, menm si w pa twò vèse nan domèn sante, hemo ka raple w emoglobin. Emoglobin, se, m ap di l senpleman, se le san. Le san k ap sikile nan kò nou an, an kalite e an kantite. HIM nan, nan langaj koreyen, li vle di force oubyen strength an anglè. Men li se yon akwonim, sa vle di se 3 lèt ki kole ansanm e chak lèt yo vle di yon bagay. H vle di ematopoyèz, se yon gwo tèm teknik, men ki vle di sèlman pwodiksyon san nan kò nou. Oke? Pa bliye sa H la vle di ematopoyèz. I an vle di iminite. M nan vle di modulasyon. Sa ba w H I M. L'histoire de l'apparition de ce produit dans le monde est simple. Le gouvernement sud-coréen, à un certain moment, yo te deside devlope enèji atomik pou yo kapab pwodui enèji nan peyi yo. Yonn nan bagay yo te oblije fè, se kreye anpil sa yo rele sant nikleyè kote moun, gwo syantis ap manipile sibstans radyoaktiv. E moun sa yo, paske yo nan anviwònman ki chaje radyasyon, yo te chaje pwoblèm tou. Paske reyon sa yo depi y atake kò, mwal osez, se la tout globil wouj, globil blan, plakèt sangin, ke mwen m renmen rele 3 wòch dife lavi yo, se la yo soti. Donk lè moun travay nan kote gen anpil radyasyon, reyon yo atake selil sa yo nan mwal osez lan, epi yo deranje yo, lè sa moun sa yo kòmanse devlope yon seri de maladi ra ki enkli kansè ladan yo, se sa syantis sa yo t ap devlope. Epi gouvènman di, e, nou pa ka pèmèt nou pou n ap misyon. Men sa ki te trè enjenye ke yo te fè, yo pa t vle trete moun sa yo a baz de tretman estanda ki te egziste, ki toujou egziste, ok? Yo di yo menm, se dan lanati pou yo ale, pou y al chèche repons lan, paske jan m te di n o depa lan, les réponses à nos problèmes se trouvent dans la nature. Kèlkeswa gwo envansyon ou wè ki fèt, mwen menm m pa twò renmen mo envansyon, se yon moun ki te obsève yon bagay ki fèt nan nati lan, epi li eseye repwodui l tou senpleman. Donk, tout est là dans la nature. La Kerry ke Bob sot pale de li te konprann sa. Yo angaje de gwo syantis, yo di yo kòmanse travay. Epi yo fè 8 an y ap fè rechèch, yo jwenn 3 plant, lè yo konbine yo, ki gen vèti pou sipòte, pou ranfòse, pou reyekilibre sa yo rele nan kò nou sistèm iminitè. Le système immunitaire, c'est le système de défense dans notre organisme. M renmen di tankou tout estrikti, tout peyi, ou gen respè, tou depan de fòs sistèm de defans ou, sistèm de pwoteksyon ou tou senpleman. Donk, lè mesye dam syantis yo fin fè rechèch, yo jwenn 3 plant, lè yo konbine yo, ki pèmèt ke sistèm iminitè nou. Se a sèt fen ke jodi a nou gen yon pwodui ki rele Hemohim. E lè n ap pale, n ap viv nan kontèks kovid 19, m p ap aprann nou anyen la, yo pale anpil de sistèm iminitè. Nou menm, moun k ap konsome pwodui sa a, nou gen sètitid e garanti paske se lanati, se Bondye ki te kreye plant yo pou sa. Li pèmèt ke nou gen yon sistèm iminitè ki solid, k ap fè djòb li, k ap pwoteje kò nou. Objektif la, se pa t pale de Hemohim, men yon moun pa ka pale de Atomy san ou pa pale ki far ranging, l ale tout kote, li ede nan anpil pwoblèm ke moun gen, paske, mine de rien, pi fò pwoblèm, sa yo rele maladi kwonik k ap deranje, degrade kalite lavi moun, kèlkepa yo gen yon bagay pou wè avèk sistèm iminitè la. Oubyen ki tèlman fatige nan travay pou defann nou, li pa gen enèji ankò. Oubyen ki nan kèlke sitiyasyon, anpil ka ba yo rele maladi oto-imin, ki vire kont sistèm nan kò ke l te sipoze. Hemohim, tout moun jwenn. Hemohim gen vèti pou l retabli yon sistèm iminitè an bòn e di fòm k ap fonksyone pou sèlman pwoteje kò. Nou pa sèlman gen Hemohim, nou gen yon lis de pwodui de sipleman de sante. Si w gade lis sa la, nou gen omwen 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pwodui. Men sa, se sa n genyen sèlman isit Ozetazini pou kounya. Gen lòt k ap vini gradyèlman, pa an respè pou lè lejislasyon, yo pa ka pote tout on sèl kou. Men sa n genyen la, se yon gwoup ekstrèmman enteresan de pwodui ke tout moun, pi fò nan moun k ap tande m la, ta sipoze ap konsome chak jou pou asire ke yo kapab antreteni sante yo. Paske, yonn nan bagay ke nou konnen tou, m p ap aprann pèsonn moun sou sa, yo toujou di nan domèn sante, prévenir vaut mieux que guérir. Se pa lè w gen dòmi nan je w pou ranje kabann ou, ranje l bonè. Tout kout, ta sipoze ap pran pou antreteni sante yo. Poukisa? Paske kò nou gen yon ansanm de bagay, yo pa anpil non, ke l bezwen pou l ka fonksyone kòrèkteman. M p ap pale de tout, m ap pran youn. Pa egzanp, sa m klike sou li la, ki rele Color Food Vitamin C. Vitamin C. Vitamin C. Yon bagay ke chak moun k ap tande m la, tout moun k ap tande m la, moun ki pral wè videyo sa a, jou, chak jou moun bezwen konsome omwen 500 miligram vitamin C. Poukisa? Paske vitamin C, li alabaz sipòte anpil, pou m eksprime le plus simplement du monde, anpil pwosesis vito nan kò nou. Pa egzanp, yon moun ki blese, ok, ou gon koupi, epi fò l sikatrize, fò l geri. Èske w konnen vitamin C jwe yon wòl esansyèl nan sikatrizasyon nan kò? Moun ki gen yon maladi kouran ki bay pwoblèm sa, moun ki fè sik, ou gen difikilte pou moun sa yo, reyèlman, yo resevwa, yo bay kò yo vitamin, yon bagay yo rele kolajèn, e se li ki responsab sikatrizasyon, patikilyèman nan dènyè faz sikatrizasyon nan kò nou. Se detay, nou pa ka rantre nan twòp detay, men m ap di nou, tout moun k ap tande m aswè a la, nou bezwen vitamin C. Atomy fè yon bagay ekstrèmman enteresan e entelijan. Yo ba nou yon vitamin C ki fasilman ou ka absòbe. Se yon ti sachè li ye. M ap montre la paske mwen m genyen pa m, m pran l regilyèman. Ou annik chire ti sachè a, ou lage l nan gòj ou. Li gen bon gou, li gen bon gou fwi. Li pral bay kò w eleman esansyèl sa ke selil yo bezwen pou yo kapab fonksyone kòrèkteman. Yo rele vitamin sa yon vitamin idrosolib. Se yon gwo tèm, men sa vle di li pase nan dlo. Lè w di li pase nan dlo, li p ap rete nan kò w, w ap pipi l chak jou. Sa vle di chak jou fò w pran vitamin C. E sa ki enteresan, alafwa enteresan e pa petèt, kò nou pa ka pwodui vitamin C pou tèt li. Fòk nou pran l nan sous ekstèn, se sa k fè Atomy ba nou opòtinite sa. Nou genyen vitamin C nou, nou kapab vini. E m p ap pale de kou, li vrèman pa gen konparezon avèk sa n ap achte deja, kèlkeswa sa n ap achte ki pa gen kalite sa. Sa n gen la nan Atomy an, non sèlman li soti dirèkteman de la nati, li pa gen okenn pwodui adisyonèl ladan li, sinon sa ki soti dirèkteman nan plant, li gen mango ladan li, li gen sitwon, li gen pòmgranat, 7 fwi de koulè diferan, vitamin C nan Atomy. Si n ap pale de pri, se pa djòb mwen, men kanmenm, ou gon pwovizyon pou 3 mwa, wi, pou sèlman 19 dola ameriken. 3 mwa, ou gen pwodui pou w konsome, pou w asire w ke pandan 3 mwa sa la, tout pwosesis m pale de yo la, y ap fèt kòrèkteman nan kò w, paske w bay vitamin C ke kò a bezwen. Se youn nan bagay ke tout moun k ap tande m la ta sipoze ap konsome chak jou o kotidyen. Donk, nou pale de vitamin C, se yonn nan 15 nou gen sou lis la la. M ta ka ale sou tout lis lan nèt. Nou gen pwodui pou antreteni vizyon nou. Gen yon nèg yo te rele Piram ki di w je m se de je nan tèt mwen nan bon kreyòl. Nou bezwen asire n ke n ka toujou wè byen. Nou gon pwodui la k rele Premium Lutein 30. M fèk li sou Atomy ke yo pral diskontinye l apati de mwa jen. M si ke yo pral vin ak yon bagay ki pi solid toujou, paske depi w Atomy pran yon pwodui, l chanje l, li ba w yon lòt, se yon lòt nivo l pral vin avè l. Paske pandan n ap pale la, genyen syantis ki kontinye ap fè rechèch, KAERI pa kanpe. KAERI, Bob te pale de li, Korean Atomic Energy Research Institute de la Corée du Sud, yo pa kanpe travay, Kolmar pa kanpe travay, paske toujou gen pwoblèm sante ke yo dwe adrese. Donk, pandan n ap pale la, gen syantis k ap travay toujou pou vin avèk pwodui ki bokou plis pèfòman toujou pou ede nou rete an sante. Gen pwodui pou zye nou, gen pwodui pou fwa nou, bagay sa rele milk thistle. Fwa, m renmen pale de li, se yon ògàn ekstrèmman enpòtan nan kò nou. M renmen di tout sa k pase nan bouch nou, avan l al nenpòt lòt kote nan kò nou, fò l pase nan yon paswa, m ap pale yon langaj kreyòl, nan yon filtre ki pral kenbe tout bagay ki ka bay kò nou pwoblèm. pou pèmèt rive nan rès kò a. Lè, tankou, lè yon moun ann Ayiti, ou sonje, ou pase yon nenpòt bagay nan yon paswa, nou fè l isit tou, gon seri de rezidi ki rete, ki pa, ou pa bezwen, ou pral jete yo. Menm jan tou fwa a, lè l kenbe sa k pa bon yo, pou l kite sèlman sa k bon travèse al sèvi rès kò a, li ap nwi tèt pa li, fwa a bezwen netwayaj, dezentoksikasyon souvan, e nou gon pwodui la ki fè li rele l Miltisol. M pa prale sou chak grenn pwodui, men gen de pwodui m pa ka pa pale de yo tou senpleman. Yon bagay tankou pwobyotik. Ti bezwen pwobyotik. Youn nan bagay ke Atomy fè, li ba nou yon kalite pwobyotik. M kwè yo vin rele l kounye a senbyotik. Poukisa? Pwobyotik se jèm, mikwòb. Ok? Gen anpil moun la k tande m di mikwòb, yo pè. Paske yo fè nou kwè mikwòb se pi gwo enmi nou. Ban m retabli verite an pou nou. Gen mikwòb ki se enmi nou. Ok? Ann pran egzanp, yonn n ap viv avè l la ki rele kovid 19, se enmi nou, li soti pou detwi limanite. Men èske n te konnen nan kò nou, kò nou, le corps humain, li fèt de selil, men nou gen omwen 10 fwa plis mikwòb nan kò nou ke nou gen selil ki konstitye nou yo. Sa vle di, mikwòb fè pati de egzistans nou. Jèm, jan yo rele l an anglè, fè pati de egzistans nou. Sèlman, gen yon zòn nan kò ke yo rele trip ou, anndan trip ou, se la ou gen pifò mikwòb sa yo. Sa k fè mikwòb sa yo, jèm sa yo pa toujou fè nou malad? Paske ladan yo gen de kategori, gen bon mikwòb, yo rele yo jèm sapwofit an jeneral, pou itilize yon tèm teknik, gen nan yo, mwen m rele yo jwè dezòd. Ok? Mentnan, chak fwa nan trip nou, konstamman, kontinyèlman, nou asire n ke bon mikwòb yo, bon yo kenbe lòt jwè dezòd yo sou kontwòl. Lè w pran yon pwodui tankou pwobyotik, sa l ye se bon jèm, ok, ke w vale, ki pral desann nan trip ou, e se yo k pral kanpe la, pral grandi, pral miltipliye, fè lòt, pou asire ke yo pran kontwòl move jèm yo, paske ou pa ka retire move jèm yo, yo la, yo nan anviwònman an tou. Ou ka sèlman metrize yo, kontwole yo, pa kite yo fè dega. Donk, lè w pran pwobyotik, li pèmèt ke w jwenn bon jèm, ou nouri trip ou avèk bon jèm. Men, jèm sa yo, menm jan tankou nou menm, yo bezwen manje. Fòk gon bagay yo manje pou yo pwodui sa yo bezwen pwodui. Paske anpil bagay ke yo pwodui pral pèmèt ke nou dòmi byen, pral pèmèt ke rès kò a fonksyone byen. Jèm sa yo, yo bezwen bon bagay pou yo manje. Le pli souvan, nan abitid alimantè nou, sa n manje yo pa pral nouri bon jèm yo, yo pral nouri move jèm yo. Se lè sa ou ka gen pwoblèm nan trip la, oubyen nan kò an jeneral. Donk, pwobyotik ki gen nan Atomy an, yo gen tandans rele l senbyotik kounye a. Poukisa? Paske non sèlman gen jèm yo, li vin ak jèm yo, men li tou mache avèk manje pou jèm sa yo ka fonksyone byen. Sa vle di, lè w pran pwobyotik ki gen nan Atomy an, non sèlman ou pran bon jèm, men jèm yo vini avèk tout manje ki pèmèt ke yo repwodui de sòt ke yo kapab kontinye kontwole anviwònman entestinal la pou kenbe w rete an sante. Pa bliye m renmen di sa, lasante, lavi, vwa lamò, li kòmanse yon sèl kote nan trip nou. Lè pou yon rezon ou pou yon lòt, ekilib sa antre bon jèm yo avèk move jèm yo nou pèdi l, vye jwè dezòd move jèm yo kòmanse fè dega, nou tonbe malad, e lè yon moun pèdi souf de vi a, se la yo di se nan trip ou kòmanse pouri, paske se lage tout jèm yo, lè nou pèdi souf de vi an, pa gen oksijèn k ap sikile nan kò ankò, move jèm yo, yo kanpannen, e se yo ki detwi estrikti sa ke n ap gade la, ke yo rele kò a tou senpleman. Donk, pandan nòt egzistans, nou gen enterè pou nou pran swen trip nou. Moun ki pran swen trip yo, yo gen, yo pwoteje lavi yo. Moun ki pa fè sousi de pran swen trip nou, nou devlope tout kalite maladi. Men pwoblèm sou po, paske yonn nan bagay ke moun sipoze fè regilyèman, se ale a la sèl, yo rele sa an anglè bowel movement. Èske nou konnen gen de milyon de moun k ap soufri avèk pwoblèm konstipasyon Ozetazini, atravè lemonn? Pwobyotik kapab ede regilarize anviwònman entestinal la e pèmèt ke moun nan ale a la sèl regilyèman. Se yon bagay ki soulaje w. Tout moun k ap tande m la konnen lè bagay sa kenbe w, si pou l fè 2, 3 jou anndan w, 4 jou, gen moun ki fè yon semèn yo pa ka ale, se yon mizè ke l ye. Nou gen yon pwodui la, pwobyotik, li kapab regilarize anviwònman entestinal la, pèmèt ke w ale a la sèl regilyèman. Se yon fonksyon, m ap di, se yon fonksyon regalyèn, jan yo rele nan politik, nan kò nou. Si yon moun pa ka ale a la sèl regilyèman, kafò ap koule a ma. Menm pwoblèm po wi ou ka devlope. Pase toksik ki anndan w nan, si l pa ka, ou pa ka. Donk, li ekstrèmman enpòtan, moun k ap tande m, si n poko kòmanse fè l, kòmanse pran pwobyotik nou pou asire n ke anviwònman entestinal la nou gen kontwòl li e nou kapab regilyèman ale a la sèl. Nou, ban m fon ti, ban m montre nou, nou gen Hom Sandan, Red Ginseng, vitamin B konplèks, nou pa gen tan pou nou pale de li aswè a, n ap pale l yon lòt lè. Gon bagay la ki rele Feinzyme, se yon ti pwodui senp ke li ye. Men anpil moun, paske yo pa konn ki enpòtans ke l gen, ki enpòtans anzim, patikilyèman lè zanzim dijestif yo gen nan kò nou. Ban m fon ti yonn ou de minit pale sou sa. Anzim, an jeneral, se bagay ki ekstrèmman enpòtan pou lavi nou, pou fonksyònman kò nou. Kò nou, se yon ansanm de reyaksyon chimik k ap fèt. Pandan m ap pale avè w la, gen reyaksyon chimik k ap fèt nan tout kò m. W ap tande m nan brain ou, gen reyaksyon chimik k ap fèt pou w ka tande m, pou w ka konprann, pou w ka wè m. E tout reyaksyon chimik sa yo, si pa t gen yon bagay ke yo rele anzim ki pou akselere yo, ki pou aktive yo, nan rit yo t ap fèt la, li pa t ap ka kenbe nou an vi. Ban m repete sa ankò. Reyaksyon chimik yo, yo esansyèl a lavi, men yo sipoze fèt a yon ritm espesyal, regilye, men ki regile tou. E sa k pèmèt ke reyaksyon chimik sa lavi, se paske gen sa yo rele anzim. Nan tout kò nou gen anzim. Aswè a m ap pale de anzim dijestif ke n gen nan Atomic yo rele Feinzyme. Lè w manje, ou fè dijesyon. Depi nan bouch ou, dijesyon an kòmanse fèt. Anpil moun ka sonje sa, yo te etidye l nan byoloji, bagay konsa. Yo di w gon anzim yo rele amilaz, depi nan bouch ou, ki kase lanmidon, sik, ou ka santi bagay la gen yon ti gou sik, gou nan bouch ou, li gen yon gou sikre, se paske ou gen amilaz. Se yon anzim ki absòbe l nan kò. Men pi gwo aktivite anzimatik yo pral fèt nan lestomak la, nan trip yo. Ok? Mentnan, anzim sa yo, se yo ki pral fè sa ou manje a kòm manje. Se pa li ki pral antre nan kò ou, non. Se sa yo rele dijesyon. Fò sistèm dijestif lan degrade, kase pwodui sa yo, mete yo an kondisyon pou kò a kapab absòbe l e itilize l. Donk, tout reyaksyon sa yo. Pa egzanp, ou pran yon bagay ke yo rele pwoteyin, ok? Kò ou pa ka fè sa yo rele asid amine. Mentnan, gen anzim ki degrade, kase pwoteyin nan, paske pwoteyin nan se yon gwo chèn long, gen anzim ki ka vini yo koupe chak branch nan chèn nan, ke yo rele yon asid amine, epi li mete asid amine an disponib pou kò an ka reyitilize, itilize. Donk, lè w pran yon bagay tankou Feinzyme, se egzakteman sa li ye de non avèk li. Moun ki pa gen tan pou manje, m ta di bon manje, patikilyèman moun k ap viv nan Etazini, ki manje yo fè rapid, yo met anpil pwodui konsèv ladan yo, si gon ti eleman nitritif ou prèske pa ka jwenn li. Men lè w konsome Feinzyme, lè w itilize Feinzyme, li pèmèt ke kèlkeswa sa k gen kòm eleman nitritif nan manje sa a, anzim nan al chèche l, dekole l, mete l disponib. Ale wè pou yon moun k ap byen manje, pou w ap pran anzim ou dèyè l. E souvan, doktè preskri moun anzim, patikilyèman lè yo fin ba yo yon ki antibyotik, paske gen anpil bagay ki deranje, y ap eseye ranje yo. E se sa mwen renmen di lè m ap pale de pwodui Atomy yo, nou pa tann lè bagay yo gate nan kò nou pou n al eseye korije yo. Sa ap toujou rive paske nou sòm imen. Men, de fason pwoaktiv, nou konsome pwodui ki genyen bagay ke kò nou bezwen pou l fonksyone chak jou. Enzyme, li pral fè pwomosyon dijesyon nou. Lè nou fin manje, nou p ap santi nou balonnen anpil, paske dijesyon an pran tan pou l fèt. Fa Enzyme pral ede akselere tout reyaksyon ki pou fèt nan trip ou pou manje yo kapab byen dijere. Se yon ti pwodui ki la, anpil moun pa twò konnen l, men li gen anpil vèti, kòm tous les produits de la gamme Atomy gen anpil vèti, patikilyè sipleman de sante pou ede nou rete an sante. On lòt jou, m a pale de lòt pwodui yo, menm si m pa chita sou yonn espesifikman, men m te vle ba nou yon vi panoramik de sa n gen. Ann pale de pwodui bote. Se yon endistri de bilyon dola. Kamarad mwen Paul Cam, Bob Eugène, kreye yon tèm ki rele kosmeto milyonè. Gen de twa moun nan mond lan ki milyonè. Yo milyonè sèlman atravè pwomosyon pwodui de bote. Men jan Bob renmen di l, ki moun ki itilize pwodui sa yo plis? Se medam yo. Ki kantite fi nou konnen bò kote nou, malgre y ap konsome anpil pwodui de bote, ki fè kòb? Yo ka gen yon ti amelyorasyon nan figi yo, m p ap bay manti, men sa n genyen la kòm pwodui nan Atomy, nan gam pwodui de bote yo, pa gen anyen ki ka konpare avèk, m ap repete l ankò, pa gen anyen ki ka konpare avèk yo. Premyèman, ce sont des produits, tankou tout pwodui Atomy ki soti dirèkteman des plantes dans la nature. La nature fait toujours bien ce qu'elle fait. Sa vle di si w bezwen asire w ke po w pran swen l byen, se ale dans la nature. Ou pa bezwen al fè efò a kounye a paske Atomy mete tout pwodui sa yo ke yo devlope apati de eksperyans ke yo fè, de rechèch ke yo fè sou plant yo, pwodui sa yo se bagay eksepsyonèl. Gen youn la ki rele Absolute. Absolute se yon gam pwodui de bote, jan non l di l lan, li absolute an tèm de kalite, an tèm de pri. Poukisa nou di l absolute? Youn nan bagay mwen m sonje lontan, yo te konn fè pwomosyon, sa yo rele les eaux de jouvence, l'eau de jouvence, moun ki vle rete jèn, pou selil yo pa dejenere, pou po toujou rete bèl. Ou wè pwodui sa, pwodui gam Absolute lan, an anglè yo rele l de-aging. Sa vle di, si w kòmanse vyeyi, li ka ranvèse pwosesis vyeyisman sèlman paske w kòmanse itilize pwodui sa yo. Gen moun k ap tande la ki pral di, sa mesye sa ap di la, ki verite ki gen nan sa? Ou p ap janm konnen ki verite l gen toutotan w pa eseye pwodui yo, epi pou w vin la, lè Jonel mande pou moun pataje eksperyans pou w wè kisa ou pral jwenn kòm eksperyans avèk li pou w pataje. Ce sont des produits extrêmement efficaces. Lè m ap pale de pwodui de bote yo, m toujou renmen pran yon ti tan pou m devlope yonn nan kalite ke pwodui sa yo gen. Pifò pwodui de bote moun ap itilize, se sou po ou mete l evidaman. Moun nan oblije fwote, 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 foubi pou wè lè w foubi an, gen sa yo rele pò nan po nou, se ti twou ki sou po w ki ouvè pou wè si yon ti kras nan pwodui sa a rive pi fon paske se sou po li rete. Paske m ap fè nou sonje, po nou, menm si n gade l la li tou fen, li gen 5 kouch ladan l. E nan tout kouch yo gen selil, e selil sa yo bezwen nouri regilyèman. Ou konn sa pwodui Atomy yo fè? De pa kalite yo, yo pa sèlman rete an sipèfisi sou po w kote w ap gade la. Yo gen kapasite pou yo penetre les couches les plus profondes de la peau, comme j'aime le dire, pou ke selil tout kote nan po nou kapab jwenn sa yo bezwen pou yo fonksyone. E teknoloji sa, mwen renmen pale de rele l nanoteknoloji. Se konsa yo anpakete pwodui yo. Sa sa vle di? Ou wè po nou, ti twou, ou pa ka wè l. Fò ou ta gen yon loup pou wè kantite twou gen. Tout po chaje, tout kò chaje twou ke yo rele pò. Dyamèt, sa vle di ouvèti pò sa yo, se antre 100 a 200 nanomèt. Ok? Pifò pwodui ke moun ap itilize, kèlkeswa brand name nan, kèlkeswa non an, molekil yo antre 200 nanomèt e plis. E sa k fè lè w mete yo sou po w, ou oblije rense rapid oubyen apre yon sèten fwa w rense pou w retire l, paske sinon l ap kite yon pakèt rezidi sou po w. Tandi ke pwodui sa yo ke n ap gade la, lè w swiv etap yo, paske yo tout vin avèk ti liv yo pou di w an detay kijan pou itilize yo. Lè w itilize yo de fason kòrèk, eleman nitritif ke yo gen ladan yo, yo pa rete sou po a. Paske molekil yo antre 30 a 50 nanomèt. Pa bliye m di nou po yo, yo apati de 100, 200 nanomèt. Ok? Imajine moun ki te konn jwe bi oubyen kannik bò lakay mwen lontan. Si w ap fòse yon kannik antre nan yon espas kèlkonk ki pi piti ke li menm, bi lan pa ka fè pa. Men si espas lan li pi gran ke li menm, li kapab antre ladan. Donk se menm konsèp la pou n konprann. Pò yo, yo mezire otou de 100 nanomèt. Molekil pwodui Atomy yo, yo mezire antre 30 a 50 nanomèt, sa vle di yo ka penetre nan po nou avèk fasilite. Sa sèlman ta merite ke pwodui sa yo koute lò. Men lè n ap gade pri yo, nou ka konpare avèk nenpòt lòt gam pwodui, nou p ap jwenn anyen ki dosi bòn kalite. M gon eko terib la k ap vin jwenn mwen, m espere l pa deranje lòt moun. Apa pwodui de bote, nou gen pwodui pou lè swen pèsonèl. La, m te ka fè tout aswè a m ap pale de chak grenn pwodui sa yo. Nou gen pat dantifris. E kèlkeswa tit, kèlkeswa non pat dantifris w ap itilize aktyèlman, gen si se pa pat dantifris Atomy, m pral di w kisa w ap pèdi. Premye bagay, tout pat dantifris ou itilize, yo di w lè w fin bwose dan w, ou sipoze rense l le plus vite que possible. Ou konn poukisa? Paske yo konnen gon seri de bagay ladan yo, yo pa t menm sipoze mete l pou l al nan bouch ou. Ale wè pou l ta rantre nan kò w. Gen anpil bagay n ap itilize de fason inosant, n ap entoksike nou, kò nou avèk pwodui sa yo. Ou wè pat dantifris nan Atomy an, li pa gen bagay ki pral nwi kò, se sa k fè yo di w lè w fin rense bouch ou, lè w fin bwose bouch ou, ou pa bezwen rense l. E genyen de dantis ki rekòmande avan moun al dòmi aswè, depoze yon ti pat sou dan yo, epi al dòmi, kite l disoud nan bouch ou pou nwit lan, paske sa k genyen nan pat dantifris sa a, li bon pou trip nou, m sot pale de pwobayotik. Donk, sa k genyen nan pat dantifris sa a ke yo rele pwopolis, li ekstrèmman enpòtan pou kenbe ekilib nan trip nou, sa m t ap pale de li lè m t ap pale de pwobayotik la. De pwodui esansyèl gen nan pat sa a, yonn yo rele l pwopolis. Pwopolis se yon tèm grèk. Pwo vle di an favè oubyen an defans de. Polis vle di, P-O-L-I-S, vle di site an grèk. Donk, pwodui sa li soti nan abèy. Abèy, yo rete, yo abite nan yon espas ke yo rele ruch. Ok? Yo rele l beehive, m pa konnen an anglè. Abèy yo, pou yo pwoteje tèt yo, yo prepare pwodui sa a ke yo rele pwopolis lan. Se tankou yon lasi li ye. Yo bouche tout ti twou nan ruch lan pou pwoteje tèt yo kont tout fòm agresyon. Lè nou menm nou itilize yon pat dantifris gen pwodui sa ladan li, bouch nou se yon vil li ye, men l chaje mikwòb ladan li. Nou sipoze asire nou ke se bon mikwòb yo nou kenbe nan bouch nou, e meyè fason pou nou fè sa, se itilize pat dantifris sa ki gen pwopolis ladan l, ki se yon antibakteryen, l ap get rid of vye jèm yo, l kite bon jèm yo, paske tout kote nan kò w mwen eksplike l nou gen jèm, gen bon, gen move. Donk lè w pran pat dantifris avèk pwopolis la, li pèmèt ke bon jèm yo, se yo ki grandi nan bouch ou. Li ede kontwole kari dantè, moun ki gen pwoblèm jansiv senyen, tout sa w ka imajine yo. M p ap ba w manti, l ap ede w avèk yo. Anplis de pwopolis, li gen ekstrè de te vè ki se yon anti-enflamatwa natirèl. Avèk pat dantifris la, nou gen yon bwòs dan, fib ou yo, les fibres de cette brosse à dents yo fèt an or. L'or c'est un antibactérien. Lè yon moun konbine pat dantifris la avèk bwòs dan, m genyen l la pou moun wè l. Pa, nou ka wè l. Ban m fè nou wè l live, ok? Sa se bwòs dan. Sa se pat dantifris lan. Ok? Ou wè? Pwopolis. Ok? Pwopolis. Se sa m t ap pale de li an. Donk, lè w konbine pat dantifris avèk bwòs dan, ou gen menm rezilta. M ap di l wo e fò a ki ve l antann. An Amerik di Nò, patikilyèman, yo rekòmande ke w al wè dantis ou 2 fwa pa ane. Lè w al wè dantis, yo fè sa yo rele netwayaj oubyen cleaning pou yo itilize yon seri de metal pou grate tout pant dan yo. Lè w sòti la, ou santi bouch ou pwòp. Men l yon ti jan irite bouch la, ce qui est normal. Tandi ke lè w 2 fwa pa jou omwen, ou itilize pat dantifris avèk bwòs dan sa a, ou fè egzakteman menm bagay ke dantis lan fè pou ou 2 fwa pa ane. Ou ka fè l 2 fwa pa jou e de fason soup. Ou pa irite jansiv ou. Okontrè, li pwoteje w kont iritasyon jansiv yo tou senpleman. Donk, se bagay ke tout fanmi dwe gen lakay yo. Timoun piti, si pa aksidan, li ta vale yon ti kras, ou pa bezwen panike. Paske l pa gen anyen k pral nwi timoun nan ladan li, tou senpleman. Ok? Nou gen pwodui pou lè cheve, savon, chanpou. My goodness! Lè w pran odè chanpou sa w ap benyen avè l, se bagay tèt chaje, ou santi odè nati lan ladan li tou senpleman. Nou gen anpil lòt pwodui, gen youn ki rele Herb Day, se son kotèks nan langaj kouran nou li ye, se pou medam yo, lè yo gen règ yo, sa li eksepsyonèl, li fèt avèk koton 100%, li gen kanf ladan li, depi m piti kanf son bagay kenbe kenbe kote l ye a fre tou senpleman, li gen lalwa ladan li, sa vle di menm medam ki ta devlope, ki ka gen de pwoblèm denfeksyon kwonik nan zòn sa a, lè w itilize, lè n kòmanse itilize pwodui sa a, w wè l gen lalwa ladan li, li gen kanf, li gen mant, bagay eksepsyonèl. Se yon zòn ekstrèmman frajil e sansib pou limanite. Nou sipoze pran swen l pi byen e Atomy bay nou yon pwodui ki 100% natirèl, ki ap kenbe zòn sa an sante tou senpleman. An nou gen pwodui pou antreteni lakay nou. Dish detergent, sa vle di bagay pou lave veso. M toujou renmen pataje eksperyans sa ke pitit fi m te fè a yon sèten moman, paske l tande m souvan m ap pale de pwodui sa, m di yo safe. Sa vle di, yo pa pral nwi sante w tou senpleman. Ti pitit mwen t ap lave veso lakay li epi l deside goute savon pou lave veso an, paske m te di bagay sa yo, yo pa ka fè moun anyen, yo pa gen anyen de mal ladan yo, se pwodui ki soti nan lanati, se sitwon yo gen ladan yo. Epi l te goute l. Ah, pitit mwen toujou an vi, men m te rale zòrèy li pou m di l, m pa t di pou al foure dwèt ou ladan l pou goute l. Si yon ti gout tonbe nan bouch ou, pa bezwen fatige w, men w pa gen pou goute l. Men w konnen timoun, tinedjè isit, l al goute l pou l pwouve pawòl ke m t ap di a. M pa regrèt ke m pa t bay manti paske pwodui sa a, li safe. Yo menm rekòmande ke w lave fwi avan w manje l paske pa bliye fwi, patikilyèman n ap manje nan Amerik di Nò, pa gen limit kounye a. An Ayiti, se menm bagay yo nou manje tou, malerezman, paske nou abandone lagrikilti. Yo mete anpil ensektisid, pestisid ladan yo. Savon, sa pèmèt ke nou wash out, nou netwaye bagay danje sa yo ki sou fwi n ap manje. Nou gen savon pou lave rad. Jodi a, m gen yon manm nan ekip mwen ki di m, gen yon moun ki kòmanse sèvi savon sa. Li di, se pa nenpòt nan rad li l pral lave avè l, paske savon sa tèlman travay byen, li tèlman santi bon, li tèlman byen, rad la byen lè l fin lave avè l, li pa vle lave nenpòt rad li avè l. Bon, antouka, se chwa pa li. Se yon pwodui ekstrèmman, jan yo rele l isit an anglè, eco-friendly. Li pa gen anyen ki pral detwi anviwònman, paske se nan anviwònman l soti, l ap tounen ladan li le plus naturellement du monde. Apre sa, gen pwodui tankou, nan kreyòl nou rele yo, bagay pou foubi veso yo. Nou gen yon bagay la ke yo rele medi, nou pa janm pale de li souvan. Medikoup lan, kisa l ye? Se chodyè wi, mesye dam lasosyete k ap tande m. Ou wè chodyè sa yo avèk bonm sa yo? Yo fè yo avèk menm materyèl ke nan lopital, nan sèvis sterilizasyon, kote yo sterilize pwodui, materyèl ke yo pral fè operasyon anndan moun, paske materyèl sa yo sipoze pwòp, yo pa sipoze gen jèm ladan yo, yo sipoze steril. Se menm engredyan, menm materyèl ke yo mete nan pwodui de sterilizasyon anndan lopital, se li menm nou genyen nan bagay sa yo. Sa vle di, Atomy, nenpòt jan w vire l, li ba ou opòtinite pou kapab amelyore kalite lavi w, antreteni lavi w tou senpleman nan kwizin ou. Li fè l tou nan manje. Moun ki renmen kafe, jodi a m pale a yon moun ki nan ekip mwen, li di m lè l te ann Ayiti, espesyalite l se nan kafe l te travay. Lè l gade sa k genyen nan kafe sa a, li te konnen meyè kafe se Ayiti, Kolonbi, Brezil. Malerezman, nou retwograde antanke peyi. Se Kolonbi a Brezil ki kenbe kòn nan pou kounye a. Men, e se la kafe sa nou gen nan Atomy, se la yo soti, Kolonbi avèk Brezil. Misye di m sa l wè ladan yo, se sa k te genyen menm nan kafe ayisyen. Li excited, li pral pataje l avèk tout moun ki renmen bwè kafe, ki konn bwè kafe. Sa pa genyen de tankou l. Gen youn ki vini avèk tout lèt li ladan li, bagay eksepsyonèl. Gen youn ki vini tankou kafe nwa lan ke nou renmen an. An tèm de kalite e kou, pa genyen konparezon. Apre sa, gen manje, gen lwil, lwil zaboka, bagay tèt chaje. Gen sa yo rele fruit bites, se snack yo rele yo bò isit la. Bagay wololoy! Lè w pran sa, li pa gen okenn pwodui ki jenetikman modifye, sa yo rele GMO. Moun ki vegan, moun ki vejetaryen, pwodui Atomy yo ba ou garanti ou p ap kraze efò ke w ap fè pou antreteni sante w antanke vejetaryen, tou senpleman. M pa montre moun kafe a. M pa bwè kafe, men moun ki bwè kafe, ou jwenn afè w, oke? Nou genyen yon dènye bagay m ap montre nou la, m ap pale de li, paske gen twòp bagay pou m ta di aswè a, oatmeal. Moun lontan, nou te konn bwè oatmeal lontan lakay nou, poukisa nou pa bwè l ankò? Ou konn poukisa? Sa oatmeal gen ladan l? Oatmeal gen anpil, anpil, anpil fib ki fasilite dijesyon nou. Sa a, se meyè oatmeal. Tankou tout pwodui gen nan Atomy se meyè w ka jwenn sou planèt la. Si w jwenn lòt ki pi bon, vin montre nou li. Omwen ou konn sa k pral pase, si l menm jan avèk li, w ap peye plis kòb pou li, paske sa ki gen meyè kalite a, li a trè bon kou, tou senpleman. Je veux me résumer. M pran tan nou aswè a, m pale de anpil bagay, men alabaz sa m ta renmen nou sonje, nan tout sa m di la, si yon moun serye, ou vle rete an sante, gen de bagay ou gen pou fè. Ou sipoze pran responsablite sante w. Mwen menm di ou pa ka lage sante w sou do pèsonn lòt moun. Mwen menm kòm medsen, Doktè Désir ki zanmi nou, nou sou platfòm nan ansanm, tout lòt medsen, yo la pou ede w lè w gen pwoblèm. Men meyè fason pou rete an sante, se pran responsablite sante w, paske lè w al wè yon doktè 15 minit, 20 minit, nan 1 èdtan, 2 èdtan nan klinik li, li ba w yon 10 minit epi w ale. Men desizyon w ap pran chak jou yo, se yo ki pral detèmine kalite lavi w. Atomy ba nou opòtinite, lè n ap pran desizyon pou n konsome chak jou, nou k ap konsome les meilleurs produits, pwodui ki gen mwens ou pa defè sou negatif sou kò nou ditou. Sinon pwodui sa yo la pou yo nouri selil nan kò nou e ba yo eleman nitritif yo bezwen pou yo fonksyone chak jou. E lè n di sa, lè n pale de kò a, anndan kò a n ap absòbe bagay ki safe, ki bon pou nou. Sa n ap mete sou figi nou, sa n ap lave figi nou, se pa pwodui ki gen okenn, sa yo rele pwodui meto lou, bagay ki ke kò nou pa ka, pa konn kisa pou yo fè avèk yo. Nou genyen de pwodui ki ekstrèmman efikas, ki safe, menm pou timoun piti. Nou kapab itilize anpil, sinon pou pifò ladan yo. M ap kite nou aswè a avèk ti prezantasyon sa a. M espere ke sa m di yo trigger, jan yo di an anglè, sisite kesyon lakay nou. Pou nou poze kesyon ansanm, nou ka gen yon echanj, yon konvèsasyon. E se konsa m ta pi renmen ke l ye lè m genyen Zoom nan. Menm si m renmen pale anpil, si madanm mwen te la, li t ap fè m kanpe deja wi, men li pa la, m tou pwofite lage tout sa m gen pou m di yo. Men antouka, nou p ap janm ka fin pale de pwodui Atomy paske yo eksepsyonèl, yo efikas. M renmen di moun ki poko jwenn rezilta avèk pwodui Atomy yo, se moun ki kontinye vini sou Zoom, sou lòt call ke n genyen yo. M renmen di de fason ti jan ipokrit, y ap tande men yo poko fè anyen avèk pwodui yo. Se moun ki poko janm itilize pwodui yo, ki pa jwenn yon rezilta kèlkonk nan lavi yo. Mwen ankouraje w, si w vini premyè fwa, ou kapab kontakte moun ki te envite w lan, l ap di w kijan w kapab entegre nan konsomasyon kotidyèn ou pwodui sa yo. E m ba w garanti, w ap gen pawòl pou pale. Menm jan mwen m ap pale la, non sèlman de eksperyans, paske mwen itilize pwodui yo, men avèk fòmasyon mwen, m konprann yo, m kapab ede lòt moun konprann ki enpòtans li gen pou nou konsome pwodui sa yo, e ankenn lòt bagay sinon pwodui sa yo nan lavi. Mèsi! E mwen la pou kesyon e pou rès Zoom sa a. Jonel, ou ka reprann kòd. Doktè Tevel, ou tande mwen? Trè byen. Alò, mezanmi, e m ta renmen tande nou menm k ap frape men la, k ap di bravo. Paske, a, kòmsi. Oh, bravo, bravo, bravo. Bon travay, bon travay, Dòk. Bravo, bravo. Mezanmi, koute, e sa ke m te di nou. Bèl bagay. Pran, m te di n pran papye avèk plim, m espere ke n te fè sa.